Ayisyen menm, mwen menm nasyon m ye, sof ke m ka salye w. Sa w genyen menm w ap gade menm? Travay m ap chache wi menn. Travay w ap chache? 6 mwa la menn, m pa janm fè anyen non. Kòman w viv menn? Ou konn bagay yo menn, gen kay m gen bil pou m peye menn. Kòman w viv? Bon, ou konnen. Ou konn lavi a konsa l ye menn. M toujou ap brase nan lari a, pafwa m jwenn yon ti bagay, pafwa m pa jwenn anyen menn. E m pa ka jwenn yon travay se koul. Ou konnen lavi menn. Di menn, kyèt menn. Ou pa konplekse menn. Baz, kèlkeswa sa m jwenn m ap fè menn. Si w ka ede m jwenn yon ti travay, ede m jwenn li patnè pa m. Monchè, m ap mennen w lakay la menn. Paske depi madanm mwen asepte, m ap tou pran w menn. M pa konnen menn. Pa gen pwoblèm non, si n ap tou fè l. Oh, n ale menn. Ok kolòn, pa gen pwoblèm non. N ale menn. Sa di menn, moun gason nan peyi menn. Di menn. Sa touche m bòdè. Cheri! Antre non menn, antre. Cheri! Wi baby! Oh ou gentan vini? Wi. Bonswa cheri. Kòman travay la te ye? Anfòm, anfòm. Oh e pa w akonpanye cheri? Men patnè m mennen pou w la menm. Hola señora. Hola, poukisa baby? Ti travay, paske ou konn, ti travay nan kay la misye ka ede w fè. Jis m vin avè l men m pa konn. Bon cheri, kouzen ou la deja epi ou mennen yon lòt moun ankò? Non, non, kouzen fò l al lekòl. Ou konprann? Kouzen p ap kapab. Ayè fò l al lekòl. M p ap ka kenbe l la si m pa al lekòl. Fò li ka pale espanyòl pou jwenn yon travay. E kote w jwenn a mesye a cheri? Konsa ou nèke jwenn yon moun nan lari ou pran? Nèg la ayisyen wi, ayisyen m ye. M sipoze wè nèg la, nèg la ap chache m wè l. M pale avè l, li di m sa. M konprann sa cheri ke w anvi ede l, men èske nou ka fè l konfyans? Ou pa ka nèke jwenn yon moun nan lari konsa ou mennen l nan kay la cheri. Sa w di a pa de verite. E kòm yo di pa kwè nan lòm. Bon pou mwen menm a yon ti kras konfyans m ka m ka di w ou mèt kwè nan mwen paske m se yon bon moun. Ebyen kòm on di, on verra. Anben ok, ann montre misye ti bagay pou l fè apre si misye asepte bagay sa kounya n a negosye avè l pri. Ebyen ok cheri. Ann montre misye. Li pa chè anben? Non non non. Ebyen ok vini m ap montre w. Ale non pwoblèm. Tout sa madanm nan montre w, tout bagay yo nèt se yo w ap fè. Pit sa se douch lan. Sa se chanm kouzen. Sa se chanm mwen. Ou pa bezwen okipe w de chanm mwen, m ap netwaye l ok. Epi sa se kwizin nan, w ap ka lave veso, bagay sa yo. Epi sa se yon kapèt, yon machin, w ap jis konekte l la, epi ou limpia atè. Non, pa gen pwoblèm, m ap kwizine, m ap kwizine. Dakò, e pa grand choz. Ebyen ok. Bon m kite w avè l cheri, m antre nan chanm nan dakò? M pou tout ti bagay pou ou bebe. Vrèman cheri? Kote? Dat ou pa fè m ti sipriz oh mèsi cheri. Oh kot kouzen? M konnen w renmen sa. Kot kouzen m pral ba l yon ti chokola. Mèsi cheri. Brother, sa w wè menm? Bon m te di w pa gen pwoblèm, kèlkeswa travay m jwenn nan m pa bay pwoblèm menm. M ka regle tout bagay, m ka clean nan pou ou nèt. Ebyen ou konnen Se premye kòmanse ou menm map baw yon kontra yon mwa. Ou konnen se 300 mil li ye, 301 mil. Map jere w, ou konprann? Pase. Kèlkeswa sa m jwenn nan map fè l menn. M byen renmen travay la. M ka clean tout la pou ou menn. Pa gen pwoblèm, m ka clean tout Pa gen pwoblèm, map baw yon kontra yon mwa. Ou konprann? Ou konnen se 301 mil li ye, 301 mil. Sof ke, ou konprann? Apre, jan m wè w ap travay, n a ba w lòt kontra. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Se pa travay ki genyen non, kolòn. Pa gen travay non, m kreye yon travay pou ou. Paske se Ayisyen w ye, Ayisyen m ye. M sipoze sipòte w. Gen nèg ki wè Ayisyen nan lari a, menm non jwe pap di l. M wè w ede m vre men. Mwen menm, m oblije pran ka w paske se menm Bondye di sa. Menm Bondye di sa. Paske menm si w fè yon byen pou mwen, se pa mwen ki pral rekonpanse w li, w ap jwenn yon moun pi devan rekonpanse w li. Natirèlman menm. Mèsi anpil menn, paske ou vle ede m. Ok, w ap kòmanse lendi a vandredi. Pa gen pwoblèm. Ok, a 8 è brother. 8 è pou kilè? 8 è pou 4 è, 5 è. Ok, pa gen pwoblèm. Konprann? 4 è, 5 è menn. Ok, lè m vini la, frape m frape pòt la? Depi w frape pòt la, ok, madanm mwen ap vin resevwa w, kounya w pou fè tout ti travay ou, tout ti bagay ou. Men demen si depi a 7 è edmi m ap la. Oh, men pa gen pwoblèm. Good job man. Ok. Anben ok brother. Mèsi anpil. Fò w chonje adrès la wi. Non, pa gen pwoblèm. Anben ok. Dakò brother. Ciao. Mesye, m te avanyè m ap sòti, m ap pati pa janm rele m, sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa Jezi? Pou jan m ap konnen m renmen l, Pou jan map konnen lanmou m gen pou li a pap janm fane pou map pati pou map pa janm renmen l kèt senyè m si m gen pwoblèm kisa pou m fè. Franchman, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m fè. Rele Mak, m pa janm ka jwenn Mak, Titi, m dezole. Ban m rele Tani. Ban m rele Tani, donk l a ban m yon konsèy. Alo? Alo, Cam? Kòman ye, Julie? M anfòm, cheri, e ou menm? M anfòm wi, cheri. Sam, depi avan yè m ap rele w, m ekri w sou Messenger, m ekri w sou WhatsApp, m pa janm jwenn ou, Camille. Ou konnen se ou menm ki zanmi konfidant mwen. M pa janm ka tande w, Camille, m vrèman bezwen w nan moman an. E vre, cheri, kote w ye la? An lakay mwen, m tèlman pa santi m byen, m oblije m ap pran yon ti alkòl la pou pase strès la pou mwen. Ebyen ok, m ap pase dèyè katye, m ap vin jwenn ou. Byen dakò cheri. Dakò. Dakò cheri. O kouz. O kouzin. Ou chita. Ti chita la. Apa w pa janm soti nan salon an kouz? Non, m konpoze m la pito. Ou kite m pou kont mwen, ou pa janm vin fè yon ti pale avè m. Non, m ap soti talè. Fè yon ti poze m la toujou. Ah kouzen, ou pa soti vin fè ti pale avè m. Ah kouzen, oh sa gen la, m chita bò kote w ap avanse. Non, sof ke gen de bagay m pap ka fè. Men nou pap fè anyen ki grav kouzen, m jis chita bò kote w. Non, m konprann sa, men sof ke gen de bagay tou kouzin, fò nou evite sa nan kay. Ah kouzen, pa enkyete w, ou konnen m pa fè anyen ki grav kouzen. Non, kouzin. Oh oh, sa kouzen gen la? Non. Ah kouzen. Non, kouzin, pa fè sa. Oh oh kouzen. Non, pase kouzen. Non, kouzin, non, non, non. Non, non. Non, pase kouzen la, si toutfwa l vini l wè vye jès sa yo ap fèt, so kè gen anpil bagay. Ok kouz, m ale. Dakò. Bonswa kòkòt, kòman w ye? Ah mes amours, mwa. Kòman w ye? Anfòm, anfòm. Oh, sa fèt la? Sa gen yon tris konsa, m pa konprann non. Medam, franchman, m santi m dezole, m santi m dezole, m pa kapab Men sa w genyen, poko di m kisa w genyen. Mwen k ap ban m pwoblèm konsa. Oh oh koze mande chèz. Banm chita. Oh sa w gen avè jan nou te damou. Nou konnen depi 3 semèn m ap pati, m pa janm rele m. Waw oh ebyen ou te fè l yon bagay? M pa fè Mak anyen. Banm di w, ou pa rele kouzin lan? Eseye rele kouzin lan pou mande l pou li. Wi m ap eseye fè sa wi. M konn jan manmi pa banm pwoblèm pou Mak. M konn jan m te renmen Mak. M pa t kwè Mak ta fè yon bagay konsa non. Enben ban m di w kòkòt. E pa plenyen pou plenyen. Ou rele l ou di m ou pa ka jwenn li, pa vre? Enben men sa pou fè. Pa al met fanm sou ou, pa pèdi nèg la, paske se ou k t ap pase mizè avè l Ayiti. Konn sa w pral fè? W ap rele kouzen l lan. Lè w fin rele kouzen l lan, w ap mande l nimewo l. Epi lè w fin pale ansanm avè l, men tande sa l ap di, ki desizyon l ap pran. Tande? Bèl konsèy Kati. Degaje w non, rele m nan. E pa kriye rete la, mete men nan machwè, bwè alkòl. Sa sa pral Non cheri, degaje w pou rele kouzen an pou mande l pou li. Non cheri, e pa kriye cheri, e pa kriye. Ban m di w. Men telefòn nan, rele kouzen an pou mande l pou li. Rele kouzen an. Ok. Oh mon Dieu. Non, èske se vrè cheri? Pa janm nan non. Oh mon Dieu. Oh my God. Rele kouzen an pou mande l. Rele kouzen an, rele kouzen an. Alo? Alo kouzen? Kòman w ye? M anfòm wi. Kouzen, depi lè Mak pati a, Mak pa janm rele m non. Mak pa janm rele m non kouzen. M rele l, m ap chanje nimewo l, Mak pa janm rele m. Franchman, m pa konn kisa pou m fè, m pa konn kisa pou m di moun lakay mwen. Ou konnen manmi ak papi te konn ap ban m anpil pwoblèm pou Mak? Kounye a m pa wè ak ki figi m pral di ke Mak pa janm rele m nan telefòn. Franchman, m pa konn kisa m dwe fè e pou ede m nan ka sa kouzen. Mak pa kote w la? Ah, ebyen dakò. Ban m nimewo a non. Camille poko mwen cheri. ditou, ditou. Ou konn zanmi m nan m te konn ap pale de ou a? Camille. Wi, se li menm ki pote m nan la wi, avèk Kaz. Enben dakò, kouzin, m pral rele. M pral nan yon ti bar bò lakay la la, pou m al fè yon ti detant ansanm avèk zanmi m yo, epi m ap tou rele. Dakò, kouzin, m te kontan tande w cheri. Waw, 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 waw. Sa k pase w la, cheri? Sa k pase w la? Oh, sa w genyen menm? A yon pakèt bèt wi, m wè k ap monte sou mwen pandan m ap fè ti dòmi an la wi. Kèt fim ou gade, vye fim koulèv? Ou poko pa bay blag cheri. E sa sèlman m wè. Ou konnen m renmen ti fim dyab sa yo cheri. Oh, ou gentan sot benyen? Ou pral soti ankò la? Ah, monchè. Mon cheri. Kèk dwa zanmi m nan, m pral, lontan m pa wè yo, m pral rive kot nèg yo. Rèv la deranje m cheri. Ebyen ou pral soti ou tou pa menm gentan manje menm cheri, w ap manje lè w vini? M ap vini, talè m ap vini, m pa p rete non. Ebyen ok. M pral wè nèg yo konn sa m. Ebyen ok cheri, kot kouzen? Misye dwe nan chanm li menm. Ebyen ok cheri. Dakò. Kot kouzen? Epa map dòmi map reve kouzen jezi hee men m bay marim manti m di l e bèt ki tap mòde m antouka humm pran pale. Poze menm, e trankil nou. Monchè, man m gen 2 nèg ki manke m la. Kiyès yo ye la? M gen Kenny ki manke m la, m pa janm wè l nan. Ah ok ok, misye ap regle ou konnen ti dam nan gen pou l antre menn. Misye ap regle afè ti dam nan menn, ou konn sa m di w an menaj li a. Ou kwè sa menn? Wi. Li ta bon wi menn, misye ta soti nan bagay la ponyèt la menn. Ah monchè ou konn. Ti mesye, ti mesye, ti mesye, ti mesye. Oh sa k gen la wi chè. Tanm pa wè nou mesye. Reyèl pa m. Apèn sot travay la mwen benyen m just vin la mesye. Sa k gen mesye, sa k gen mesye. Ap gen nan baz mesye. Poze nan baz la. Ah monchè ou konnen a ti bonbon ap di sèl la. Monchè. Sèl monchè. Weekend li ye mesye, biyè pou mete la. Ah monchè ou konnen nèg pa sou anyen menn, e sa n gen la pa fò pa diskite avè nou menn. Ki mirak mesye Kenny pa vin la mesye? Ou Kenny menm. Sa gon afè fanm la pa antre frè m, sa pèdi tèt li nèt. Bondye a resi retire l nan laponyèt. Monchè, fò pa di nèg la pèdi tèt li. Pafwa, wè mwen menm jodi a la wè m ap viv a madanm mwen, se gwo sakrifis m fè. Paske, m p ap ba w manti, paske Kenny brother, ou wè l fin fout plante madanm li an, li konn tout sa l ap chache. Konprann? Pafwa menm, m t ap viv a yon kouzen m. M sispann manyen manje gason menn. Lè l pa gen sèl, li sale. Non monchè, fò nèg la rele sou kò l menn. Gade kounye a, jodi a la, m gen dwa sot travay, m jwenn manje, bagay sa yo. Non monchè. Pandan n ap pale de Kenny a mesye, men Kenny ap vini mesye, pandan n ap pale de li a. Oh, se sa ki renmen se Men Kenny. M pa pase. Ou nan sou non la, epi Nèg pa gen tan mesye. Menm, e ou wè l ap regle afè madanm li, ou pa wè menm. Chita Kenny, chita, chita, chita. Pa ret la nan ponyèt la mesye, pa kite nou nan laponyèt. Pa kite nou nan laponyèt la, nèg yo. Chita Kenny. Sa, sa. A te konnen m gen yon ti chilyèn bò lakay la, m toujou ap distrè m menn. Kèk vye granmoun wi frè. Non, non, m pa gen non mesye. Non, non, chilyen granmoun yo bon wi. Non monchè. Jèn ti bagay menn. Ase nou ap di kanmenm, ki kouzin an ye, lè m fin fout pise ba ou a menm pa janm tande misye. Ah, misye la monchè, misye la menm, tout misye poze menn, ou konnen. Oh, vin nèg la an baz monchè, vin eskize nèg la an baz menn. Ou wè nèg yo manke m la pafwa, ou konprann? Pafwa m pa gen tan menm, lè m vini e ti tan pa m ba madanm mwen, kounya misye avè l, kounya y ap dyaloge tanzantan, m gen ti lè la m ka fè ti kou di m vin kote nou la m la. Ah, lage misye nan kay la madanm nan. Madanm ou konnen fò w mennen misye lan baz, gen kèk bagay pou misye aprann konnen. Wi, fò misye vin nan baz. Bon, fò misye nan baz. Fò misye vin nan laponyèt la nèg yo, ay nou menm nou kite nèg yo. Ou mennen kouzen nou nan baz wi papa. Mwen sa m di w la. Pa bliye. On ti bonbon, on ti bonbon la. Pa bliye, Kenny ap kite nou. Non, si m pa mwen, n a di m trayi baz. Byento Kenny ap kite nou. Misye trayi baz la, bon pou li, li pa pran mèt la. Mesye, yon fanm nan menm mesye. Boul bagay mesye. Non, gen bagay piti. Misye gen bagay. Se banm di nou dènye grenn bagay. Si w wè nèg la ap antre fanm li gon reyalite vre wi. Gad visye pou nan mesye. Lòt semèn te kwa m pral bèl. Sa pa gen bagay non.